gen 3 djaz ki pran tèt peloton an. Premye djaz ki bat rekò de plis moun ki t ap gade l nan live yo, se te Ekip. Ekip te make, m te kab di make rekò lan, avèk 42 mil moun. Roody Roodboy vin vini aprè Ekip avèk 51 mil moun. E nou vin genyen yon djaz ki rele Mass Konpa avèk Gracia Delva ki vin make rekò lan, ki mete bar lan pi wo a 52 mil moun. Tande byen sa m pral di nou. M ap fè yon ti lojik pou nou e m bezwen ke nou konprann lojik lan. Pa gen voye monte, se yon kesyon de analiz pou nou kapab rive konprann sa k ap pase la. Jodi a, pa rapò avèk tout kantite moun ki fè live, tout kantite moun ki fè live, ki pase, ki repase, ki repase ankò, n ap fini pa reyalize ke djaz ki pran tèt peloton an rele Mass Konpa. E Gracia Delva li menm, li fasone live li an depi nan premye mo ke l te deside di sou rezo sosyo a, lè l choute sou swa Pipo ou di mwens Arly Larivière pou l te kapab fè live li aprè. Men gen 2 bagay ki make atansyon m nan live Mass Konpa. Premye bagay ki make atansyon m se ke Mass Konpa pa t vrèman tankou yon djaz ki awogan nan mande sponsor. Sa se premye bagay m bezwen konnen. Dezyèm bagay la se ke Gracia pa fè live li an paske l te bezwen fè kòb. Gracia te fè live li an paske l te bezwen ede yon lopital. Men dezyèmman se ke nou bezwen konnen tou ke Gracia pa t fè live li an pandan ke li te fè kòb yo pase sou account li. Li te fè yo pase dirèkteman sou account lopital la. Donk, n ap eseye konprann ke yon nèg tankou Gracia ki pa t fè live paske l te bezwen fè kòb, men pito pou glwa et la prospérité de sa formation musicale, n ap konprann ke gen plis enterè nan nèg sa a pou li fè depans li san ke l pa atann anyen an retou ke yon lòt nèg k ap fè depans, ou di mwens k ap panse avèk de bagay an retou pou li fè yon live. Sa vle di nèg la gen dwa fè live la, nèg la petèt ap di kèt, si nou fè tout depans sa, èske nou pral antre, èske nou pral di sa, èske nou pral dat. Donk, se petèt nan opsyon sa a. Kounye a, kisa k vin rive? Mass Konpa fè yon live. Mass Konpa bat tout rekò, tout djaz ki t ap fè live yo. Byen evidaman, n ap eseye konprann ke mwen menm m pa nan lojik ke djaz ap bat rekò ou di mwens djaz fè plis moun. I don't give a damn. But sa m bezwen n konprann se ke jodi an, aprè Mass Konpa fin fè live li an, n ap reyalize ke djaz ki rele Klass lan, ki se te yon djaz ki te anlè, anlè nèt lan, rive nan yon sitiyasyon ke li pa oblije al fè live la kounye a. Lè m di al fè live, se pa paske kòmsi li pa pral fè live, men li pa pral fè live menm jan tout moun te ka bay posiblite ou fè live epi w ap ret tann ke moun vin ede w. Ou mete Cash App, ou mete Zelle, ou mete Interac, ou mete MonCash, patati patata. Poukisa? Paske si Klass kòm etan djaz, yo rele djaz nimewo 1 al fè yon live e ke l pa fè plis ke Mass Konpa pa rapò avèk sa Gracia Delva fè, otomatikman li vin petèt nan yon rivalite paske li pèdi plas li. Konprann sa m ap di nou an? Paske Gracia te gentan atake Pipo. Pipo reponn. Donk, menm lè pa gen yon rivalite dirèk antre Mass Konpa e Klass, men antre Rich, antre Klass, antre Pipo e Gracia Delva, gen yon ti rivalite tou piti ki egziste. Se ki fè ke Klass kounye a pral ap jere bèl li. Klass vle evite rive nan sitiyasyon kote ke li pral anfas Mass Konpa pa rapò avèk kantite moun ke Mass Konpa deja fè, ki bat rekò a e ki anlè nèt. Donk, Klass pran lòt direksyon an. Donk, n ap konprann ke non sèlman se yon estrateji pou jere bèl, men se yon dezyèm estrateji tou pou petèt rantre nan lojik de fè lajan, san ke yo pa gen eksplikasyon pou yo bay moun. Donk, si Klass al fè yon live, paske pa bliye Klass gentan jwe 2 ou 3 fwa deja, donk se evidan ke mwens moun gen mwens enterè nan al gade Klass ou di mwens al bay Klass kòb. Donk, evidaman, Klass pral gen mwens moun k ap gade l konpare avèk premyè fwa, avèk dezyèm fwa oubyen twazyèm fwa. E Mass Konpa gen dwa pa janm fè live ankò. Ok? Tande byen sa m di nou an. Mass Konpa gen dwa pa janm fè live ankò. Sa vle di, non sèlman Mass Konpa gen dwa pa janm fè live ankò, sa vle di rekò 52 mil moun ki t ap gade Mass Konpa enstantaneman ap toujou rete la. Men li ekstrèmeman difisil, ekstrèmeman difisil pou m pa di enposib, ke whatever lòt djaz ta vini la pou ta fè otan de moun ke Mass Konpa a li menm sèl te fè nan yon live, enstantaneman 52 mil moun vin gade l ke lòt djaz yo. Sa vle di, yon djaz tankou Klass pa gen enterè ta vin fè lèd la, pou l ta fè yon live, pou l pa petèt gen 53 000 moun oubyen 54 000 moun k ap gade l. E evantyèlman, piske gen yon dezenteresman pa rapò a kantite de moun ki petèt ta kapab vin gade Klass, paske non sèlman, youn nan bagay ki fè moun yo pa gade, moun yo te gade djaz yo anpil oubyen ki te bay kòb anpil, premye bagay la se ke peyi a te konfine, lemond te konfine. Lemond te konfine. Sa vle di, piske lemond te konfine, n ap eseye konprann ke tout moun t ap chèche yon plezi, tout moun t ap chèche yon ti avantaj, yon ti amizman pa rapò a djaz yo. Paske yo pa t ka sòti. Se pa paske jodi a tout moun lib pou yo ta al nan klèb pou yo al danse djaz. Men te gen mwens, te gen mwens, m te kab di, posiblite ke yon moun te pran lari pou l te al, pou l te al, pou l te ale nan yon klèb oubyen pou l te al nan yon restoran oubyen pou l te ale nan yon otèl. Paske tout mond lan te konfine. Sa vle di ke yon nèg ki te lakay li, pa egzanp, pandan 2 mwa, ki konfine, ki pa t janm wè yon djaz, e ke l te renmen djaz, li te anvi wè djaz li k ap jwe, se evidan ke li te pral manifeste yon enterè pou l al wè djaz li k ap jwe live. E pou l al fè, pou l al bay kòb, pou l al fè enteresan. Men jodi an, tout tan sa yo pase pandan konfinman an, jodi an moun pa vrèman konfine ankò. Sa vle di restriksyon ki genyen sou kantite prensip ke yon moun ta sipoze respekte, pa egzanp, rete lakay ou, pa pran lari ditou. Kounye a li plis baze sou kesyon de met mask nan figi w nan nenpòt kote ou prale. Sa vle di yon nèg ki gen yon kòb, ki wè yon djaz k ap jwe, ki petèt ka ret tann oubyen gen mwens strès, nivo strès moun nan bese, li gen mwens enterè jodi a pou l al wè yon djaz pou l al depanse kòb ladan l ke konpare avèk kantite tan ke l te fè nan lakay li, li te kache. Donk, jodi a, Klass gen mwens enterè, ou di mwens Klass gen mwens chans oubyen posiblite pou l ta fè yon kantite moun k ap gade l an live, pou l ta bat rekò Mass Konpa a. E ke w vle l ke w pa vle l, otomatikman yon djaz vin jwe la, ou pa ka bat rekò Mass Konpa, y ap atribiye w tou kareman avèk Mass Konpa kòm etan djaz ki anlè nèt la. Menm lè ke se pa yon djaz ki jwe anpil oubyen se pa yon djaz ki t ap mennen. Donk, jodi an, Klass pa vle nan pwoblèm sa a, Klass oblije pran distans li. E m panse ke se yon chwa entelijan. E jodi an, nèg yo, jodi an, nèg yo deside pwoteje kawon tèt yo. Jodi an, tout nèg ap pwoteje kawon tèt yo. Jodi an, n ap reyalize ke gen Klass FM, yon podcast e pou djaz lan, e pou ka al tande mizik djaz lan, pou ka al tande pwodiksyon djaz lan. Men dezyèmman, Klass nan live li an, gen yon televizyon k ap stream pou djaz lan. Donk jodi an gen mwens enterè, non sèlman nan kesyon de fè live, jis pou fè live, e gon dezyèm bagay tou, se ke tout moun ap eseye pwoteje kawon tèt yo. Sa vle di, yon nèg ki te nan, ki te nan, m te kab di nan streaming, ki te konn petèt ale nan yon bal ki jis pou yon live, ou anrejistre, ou pran son, epi ou al poste sou chanèl ou, oubyen nenpòt kote, li pa osi fasil ankò jodi an. Jodi a, yon nèg ki gen yon chanèl YouTube, ki se yon YouTube, yon YouTuber pwofesyonèl, ou gen enterè genyen yon nivo de kreyativite pou kapab mete content sou chanèl ou. Kounye a la, vin gen yon avantaj tou. Avantaj ki vin genyen pa rapò avèk tou sa, se ke gen de nèg ki kounye a pa rapò avèk alye ke yo pral fè an djaz, ki pral viv, paske djaz yo pa fòseman gen tout materyèl pou yo stream. Sa vle di yo pral oblije gen de kondisyon, yo pral oblije genyen sa m te kab rele de patenarya avèk de pwodiksyon pou kapab pwodui pou yo lè yo pral jwe. E m panse ke sa li pral petèt enteresan, pral trè bon pou de moun ki petèt pral nan sitiyasyon pou yo fè de patenarya avèk de djaz.